Se Voltaire ki deklare, si tu ne prends pas le temps pour ta santé, alors tu finiras par prendre du temps pour ta maladie. Sitasyon sa a, li gen yon verite esansyèl ke li degaje. Swa nou envesti nan byennèt nou jodi a, swa nou kontrenn pou n kapab jere konsekans yo demen. Bienvenue à Rendez-vous avec Patrick. Kòm m toujou renmen di, se yon emisyon ki gen 2 aks entèvansyon, devlopman pèsonèl e sante mantal. Jis avan ke nou antre nan vif sijè a, n ap envite w zanmi pou w kapab ou menm kontinye abòne ak chanèl la. Abòne ak chanèl la pou kominote a kapab rive grandi, like li, pataje l avèk yon lòt zanmi e konsa e sa ap pèmèt ke ebyen kontni nou yo ale pi lwen e plis moun benefisye de travay ke n ap fè a. Jounen jodi a, nou ta renmen wè poukisa nou dwe pran swen sante nou. Oudimwens poukisa sante nou li ta dwe yon priyorite e kòman nou kapab entegre de bòn abitid nan lavi n ap mennen chak jou. Fòk mwen di nou ke prevansyon se yon bagay ki esansyèl. Paske gen anpil maladi kwonik ki rive atenn nou, pa egzanp, dyabèt, ipètansyon, maladi kadyovaskilè, ebyen, se de maladi ke nou te kapab evite, men yo di akoz de yon mòd de vi ki malsèn ke n ap mennen. Egzanp, n ap wè ke gen anpil moun ki inyore ke yo dwe gen yon fason yo dwe manje, gen anpil moun ki inyore ke gen dè aktivite fizik yo ta sipoze fè chak jou. E se sa ki fè OMS, li di ke 60 pousan nan maladi non transmisib yo, yo lye a yon mòd de vi malsen. Kisa nou kapab konsidere kòm movèz abitid? Ebyen, movèz abitid yo se lè w manje twòp sik, lè w manje twò gra, lè w manje dè aliman ki transfòme, e sitou lè ke ou chita, ou pa fè egzèsis. Pa egzanp, nou konnen gen anpil moun ki travay chak jou, e yo travay a longè de joune, men yo pa mete menm yon ti tan pou yo fè dè egzèsis fizik. Epi lòt bagay osi n kapab konsidere kòm movèz abitid ki kapab mennen a maladi, se strès epi mank de somèy. Paske strès ak mank de somèy, yo gen enpak dirèk sou sistèm iminitè nou. Epi gon lòt bagay m t ap bliye, se konsomasyon eksesiv dalkòl avèk tabak. Faktè sa yo, se de faktè ki kapab agrave pou plizyè rezon, oudimwens ki kapab pwovoke yon ansanm de maladi lakay nou. E se sa k fè n ap di ke yon moun k ap manje mal, yon moun ki p ap bouje, yon moun ki pa dòmi anpil, ebyen li pasib pou l kapab devlope sa n rele dyabèt, ipètansyon, san ke li pa menm rann li kont. Men, kesyon n ap poze tèt nou, kòman nou ta dwe envesti nan sante nou jounen jodi a? Premye bagay nou dwe fè, se adopte yon alimantasyon ki ekilibre. Yon alimantasyon ekilibre, sa vle di fòk nou pran anpil fwi, manje anpil legim, manje sa ki gen rapò avèk de pwoteyin ki sèn, e sitou, sitou, ou menm zanmi m k ap tande m la, bwè anpil dlo, paske dlo a li esansyèl pou kò a. Epi lòt bagay, se fè egzèsis fizik regilyèman. Omwens pran 30 minit, pran 30 minit pou w mache chak jou. Si w pa santi w an kapasite pou mache, ou kapab fè altewofili, pran yon altè epi eseye fè dè egzèsis ki apwopriye byen antandi, ki pa pral koze di tò avèk kò ou. Epi aprann jere strès ou. Lè n di aprann jere strès la, sa vle di pratike meditasyon, fè spò, oubyen adone n a dè aktivite relaksant. Gen moun ki renmen tande mizik, genyen tou se de lòt aktivite yo renmen fè. Ebyen, ou menm ki gen posiblite ki kapab fè sa, se fè li. Gen moun se dans osi. Donk, li pa yon peche si ke ou pratike aktivite sa yo ki kapab ede w a genyen yon meyè sante mantal. Epi, pa bliye non, amelyore somèy ou. Dòmi omwen 7 è pa nwit pou w kapab rechaje kò a. Epi, lòt bagay n ap di, fè bilan sante nou regilyèman. Paske gen yon ekspresyon fransèz ki di, prévenir vaut mieux que guérir. Donk, ann fè an sòt pou ke n kapab fè prevansyon le plis posib. Yon moun ki chanje abitid yo, ki manje mye, ki bouje plis, ebyen, l ap wè tou natirèlman ke sante l ap rive amelyore kèlke semèn. Ansanm, kisa n ap di? N ap di premyèman, pran swen sante ou, se yon envestisman ke l ye. Pli to ou kòmanse, se plis w ap evite gen regrè demen. Men gen de kesyon m gen pou ou jodi a. Ki premyè abitid sèn ke w vle adopte jounen jodi a? E dezyèm kesyon, m ap envite w pou w di mwen ki tip d'egzèsis ou ta renmen fè. Ale non, prezante m li nan kòmantè la. E konsa, nou kapab ansanm fè ti echanj. Si videyo sa te fè w plezi, ou va pataje l, abòne ak chanèl la, share li avèk yon lòt zanmi jan n di a, epi klike sou like la. Pa bliye non, bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.